rete m pa wè. Lè m vire gade, m pa wè. Lanmou lage men m pandan m t ap mache avè l. M te nan kò prese, ap regle lòt zafè. Se, m pa nan deyò ankò, e bèl ti rad mwen m ap mete, byen fèy menn. M chita pran bèl ti van misye a la laba. Gèd. Santi m ap viv menn. Mwen anfòm wi. Sa te byen. Ah, nou poze. Sa ye, mwen pran ti van. Ah, ou konnen, bwa a bèl bèl ti van vre. E sa k jere nou? Ah, pa gen anyen k jere nou, nou poze. Sa ye, pase nou, m ap pase la, mwen wè w poste yon fason menm. Mwen renmen fason poste a anpil wi, mwen ta chita bò kote w. Ou ka chita, ou ka chita. Pa gen pwoblèm bòs mwen. Regle non men. Nou poze. Men sa l ye. Monchè, pwoblèm ki genyen an menn. M k ap pale w men ou pa rekonèt mwen, m pa rekonèt ou, pa vre? Non, m apèn vin nan zòn nan tou wi, m pa gen anpil tan nan zòn nan. Fò la se ti van m ap pran la. Mwen e sa m ap kontwole la paske m toujou sou ti plas la, la pran ti van, m pa konn wè je sa isi a. Monchè, non pa m se Anperè Sledge. Ah, mwen se Aslen. Aslen. Bonswa demwazèl, kòman w ye? Anfòm wi René. Anfòm? Ok, se zanmi Kami an? Bien sûr. Oh, kòman w reponn mwen konsa? Bon e zanmi l ou ye? M pa reponn ou mal non. Ok, w ap fè ti pwomnad? Wi, m t ap fè yon ti mache, m jis wè w la, m fè yon ti pwoje la. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Apre sa, sa w regle? Mwen la konsa, e ou menm? Ah, ou konnen m la, m just poze m, pa gen cho. Dakò. Kòman w ye menm kounye a? M anfòm, ou konnen, pa gen serye. M just la, m poze m ak lavi a. Dakò? Wi. M te gen ti pawòl m te di w. Mwen te jan fèt pou m di w li, m pa konn si l ap fè m wont, si sa ap deranje w. Bon. Ou s on imen, mwen m s on imen. But m pa wè rezon si w gon bagay pou w di m pou w pa ka di m li. Sa depan de kisa l pral ye. Ah, m santi m jennen pou m di w li, èske m pa konn si sa p ap deranje w, si l ap fè m wont. Non, sa p ap deranje w, ou mèt esplike m sa w gen. Esplike m, ou pa bezwen timid. M renmen w. Ou renmen m? Ok, m ka konprann ke si w gen yon santiman pou yon moun, fòk ou pran tout sanfwa w pou w degaje l. Men, m konnen se zanmi Kami w ye. Ban m di w, m jis pa pale m de sa. M jis di w m renmen w. M di w sa deja, m di w m pa kont ke pou w di m ou renmen m, men e zanmi Kami w ye. Si tout fwa ou zanmi Kami, mwen menm se mari Kami m al pran w, kòman w panse sa ap sòti menm? E pa premye fwa sa fèt. M konprann li pa fèt premye fwa, men èske lè sa vin prezante nan lasosyete a, kòman w panse zanmi w lan li menm li pral gade w jan nou ye? Epi pou w pa bezwen pè m ap jere sa. W ap jere sa. Andjou, m pa kache di w sa yon gwo danje li ye. Danje. Pou mwen l pa anyen. Ou s on bèl tifi se vre. Nenpòt nèg ka posede w. Men se jan sa prezante a cheri. M santi l yon ti jan difisil. Kèt mesye, nan lavi sa, pou renmen yon moun, moun nan pa, ou pa renmen m? Andjou banm di w, e pa renmen m pa renmen w non, men m just respekte paske ou zanmi madanm mwen. Sa pa anyen makiye. Andjou, li gen, sa gen danje, li gen anpil danje ladan l. Sa pa anyen makiye. Madanm mwen, talè, m tande ke ou di m je t'aime se vre. Madanm mwen, M gen timoun ansanm avè l. E si apre sa, sa li vin konn sa li kite m boo? M ap jere tout bagay, ou pa bezwen pè. Andjou, m pa ta renmen pou Kami ta konn bagay sa non. Li p ap konnen. Ni m pa ta swete ou di lòt zanmi l lan sa tou. Non. Paske bagay sa yon bagay danje li ye. But m pa ni paske ou renmen m, ou ofri m yon lanmou ou gen nan kè w pou mwen, m ap resevwa l. Men fòk sa an kachèt pou l ta ye, fò l ta yon bagay sekrè sekrè ok. Pa gen pwoblèm, m ap jere tout bagay. Dakò? Wi. Ou gason bèl wi. Mèsi, ou menm tou. Pa gen pwoblèm, ou fè ti bizou pou mwen? Bizou? Kounya menm, jodi a menm? Wi. Ki kote ou vle m fè bizou a ou? Kenpòt kote ou vle a. Kote m ye? Mèsi. Èske ou pa fè m wont? Dakò. Ok. Epi m ale wi. N ap pale. Ou wè sa m di w? Paske se mwen menm ki pral di w men kisa pou manyen, men kòman pou fè sa, men kòman pou fè sa. Si se pa sa, lavi w ap pase mal. Ou wè sa m ap di w? Paske m gen yon sit k ap travay avè m deja. Misye al fouye men nan kòb dyab la, bon. Non, m pa gen mès, m pa gen mès, m pa gen mès. Bon timoun m ye, bon timoun m ye, bon timoun m ye. Ebyen, pa gen pwoblèm. M ap chache wè ansanm avèk tonton w lan pou m kapab fè plis enfòmasyon epi pou m kapab al lakay la ansanm avè w, pale ansanm avè w. Men nan zòn nan la ou rete menm? Wi, se nan zòn nan menm m rete. E kay ougan ki pi wo a la, e lakay ou menm? Se lakay mwen, men se pa sèl kay sa ke m genyen. M pase la, m pase la, an ok. Konprann sa m di w la? Men w pa ret nan kay sa? Non, m pa ret nan kay sa. Tankou m fè kèk ti pwonmennen. Se yon kay m mete nan fèm li ye. An ok ok. Se yon kay ke m mete nan fèm. Men bon jan lakay la menm kote badji a ye menm, se la m pral ansanm avè w. Sa w ap fè sa kounya, kounya m prale. M p ap kapab fè sa kounya paske m sipoze chache jwenn tonton w lan anvan. Pou m kapab pale sa ansanm avèk li. Dabò. Ebyen, e nimewo telefòn ou pa ap ban mwen? Nimewo telefòn nan m ap ba w l. M ap fè tonton w lan ba w l. Ebyen ok. Mwen la m toujou poste, ayiti m toujou vin pran ti van la. Nenpòt lè, tankou ou pa, tankou ou wè tonton m nan, se bò la m ye. Mwen gen dwa pase la tou w ap wè m. Ebyen pa gen pwoblèm. Monchè m kontan wè w menn. Monchè lòt jou menn, mache, ok, nan travay m t ap soti. Pandan m ap sot travay epi, m sot travay m santi m bouke m ap fè yon ti poze, bagay m nan telefòn. Ayè m wè yon demwazèl k ap pase. Li mande m pou, li mande si m pa konn yon patnè k rele LG. Kounye a m di wi, m di misye bon zanmi m bagay sa. Kounye a manzè ap mande m enfòmasyon, bagay ki bò w rete. Bon, m pa di manzè non men m di, pou le moman m pa ka bay, m pa kay montre kote w rete men m te bay adrès kote w rete. M pa konnen si l tankou nan mache chèche si l ap jwenn. Men m te bay rezilta, m te bay adrès men m pa t janm al montre l kote w rete menm. An ba l adrès. Manzè di. Tamika vrèman. Ki avèk yon ti patnè ki rele Sonson. Lòt zanmi w lan? Ya. Epi jan demwazèl sa ap mande m pou a menm genlè. Gade mizè nan bouda m, pwoblèm nan bouda m, m pa gen yon goud, m nan lari, m pa gen yon goud, menm 10 goud m pa gen menm pou m ta bwè yon ti dlo. Timoun yo pa gen yon goud lakay la mezanmi. M pa konn kote m ta jwenn yon moun la pou ta ban m 10 goud non. Ti cheri, silvouplè, yon bagay m ta di, m pa konn si w t ap fache. Pale non. Silvouplè, 10 goud m t ap mande w fè m kado wi silvouplè. M pap ba w manti, wè mwen mwen la, e sa avèk moun mwen ye. Sa vle di, sa andeyò m te ye, e matant mwen dèyè m lavil la, e dèyè m andeyò, vin avè m lavil. Bon, m pa gen, m te ka ba w vre wi, men m pa gen, paske m pa nan travay, e ban y ap ban m. Men kisa w chita ap fè la menm? Chita m chita wi, m pa gen moun ki ede m paske m te nan yon kay, mete m deyò, mete m deyò, m nan lari, tout timoun yo pa gen yon goud, m pa gen yon goud pou m mete timoun yo. Jis m chita la pou m ka. E l ap di anpil wi papa. Ebyen bro, degaje w menn, m panse m te ba l adrès ou, m panse l ap chache kote w ye kanmenm, degaje w pou je ba li. E pa gen pwoblèm zanmi, si toutfwa e manzè rankontre m, bon, m konn sa m ap fè. Relax man. Pa gen pwoblèm. Respè bro. Yeah. Kèt mesye. Bon pou zanmi m nan di m, manzè ap mande enfòmasyon de mwen. Yon sèl fwa m sonje ke li te rankontre m avèk Sonson. Sonson se mari l, bon m se zanmi Sonson, gen bèy ki pa ka fèt. Bon ok, pa gen pwoblèm. Kòm se blòdè m ye, ou konprann sa m di w la. E m ap gade kòman m ka jere sa. Se te bèy la ap di wi men. Kèt. Bon, jan m wè bagay la la, bon m pa ka ret deyò a la non paske m deja gen anpil ènmi, bon, bon m rete lakay mwen. Paske bèy yo. M pa wè Camille, m pa wè Camille, m pa wè Andjou, medam sa yo lage m. M pa wè medam sa yo menm non. Medam yo ban m vag. M ap swiv pou m wè. Ki menm pandan m t ap mache avè l M te nan twò prese Ap regle lòt zafè. Hey madanm, kòman w ye la pitit? M la wi man, kijan w ye? M anfòm. Chita non, epi m pa wè w menm. A pitit, m la, m gon bagay ki tèlman ap trakase m, a m jis poze m nan stil. Ban m zen non. Bon, an pasan w pa wè Camille menm? A men, m pa wè moun sa menm nan kanto a non. Ah bon, mwen apèn m chita la m ap fè panse a, m di m pa wè w, m pa wè Camille, m wè nou lage m, nou pa ban m bri menm nan baz mwen. A monchè madanm, m gon bagay ki tèlman ap trakase m, m ap panse men m pa soti menm. Kisa l ye madanm? Hey. Konn sa nèg yo rele Maki a? Wi, mari Camille. Mari Camille. Bon m di w, m ap pale w yon bagay yo pale m de Camille. Non, paske m konnen Camille se zanmi nou, yo pa konprann sa m di w la, Camille se zanmi nou. Ok, w a jis tande sa m ap di w la. Wi, m ap tande. Nèg sa tèlman domine m. Se sa ban m pwoblèm. Kòman l domine w la? Bon, se mari zanmi w li ye, li domine w. Cheri m renmen l. Antouka, m pa ka di w anyen, men si se mwen m pa t ap fè yon bagay konsa. Paske Camille se zanmi nou, m pa kwè w te ka wè nan mari l. Kòman Camille se zanmi nou, ou pa ka wè nan mari l? Wi, Camille se zanmi nou li ye cheri. Oh, ou pa zanmi m vre. M di w m renmen yon moun. Ebyen, an konsa m p ap ka zanmi w. Konsa tou si se mari m ou te ka renmen l tou mezanmi. Pa gen sa pyès madanm. Oh non cheri m pa dakò avèw sa menm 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 paske Camille se zanmi nou li ye m pa kwè w te ka wè nan Maki. Jis konprann mwen Samika, m renmen l. Ebyen ok Ou fè m ri wi pitit, gen lè w fou. Gade wi, chita fon ti reflechi. Kòman m reflechi a? M gentan reflechi a sa, m gentan reflechi a sa avan m vin di w la. Paske m konnen w ka ban m konsèy ladan l. Non, ou wè mwen m pa ba w yon bon konsèy. M p ap ba w. Konsèy la m ap ba w la, kite ti nèg la. Pito w wè nan lòt moun. Camille se zanmi nou, m pa kwè se nan mari se zanmi nou. Ah, Samika, m renmen l vre, m ap fou pou ti nèg la wi. Pito chèche yon lòt pitit, pito chèche yon lòt moun ki nan sans mwen apre li. Bagay sa pa gou move bagay la non. M pa wè lòt moun ki nan sans mwen apre li. Ebyen ok, sa m te ka di w nan sa. M pa kwè w te ka renmen ti nèg la. Paske se zanmi nou, Camille se zanmi nou li ye. E a premye jou sa ap fèt. Ebyen ok, bòn chans. Bon m pa konseye w fè bagay sa non pitit. Ah Samika, fon poze sou pawòl sa. Dakò? Ebyen bòn chans madanm. An pasan, sa w regle menm madanm? Ah mwen la, m bon m gentan di w sa m regle a, se sèl ti nèg la k ap ban m pwoblèm. Hey! Bagay sa nan lide w anpil wi. Si l nan lide m. Ebyen madanm, fè chwa pa w. Mwen menm m pa ka ba w yon bon bagay nan sa menm paske se zanmi nou Camille ye, bagay sa p ap bon menm non. Ebyen dakò madanm, m ale. Ebyen ale non madanm. Ok. Ale cheri. Bye bye. Hey! Bon mezanmi, tifi sa pa wè nan tèt menm, pa byen nan tèt menm non. Pou Camille se zanmi nou pou wè se nan mari l li vin pran mezanmi. Gad yon kalite medam. Konsa tou se mari. Pa di l pou mwen, kijan w. Sa k ap fèt? Poze madanm. Sa k gen menm madanm? Ah mwen la mwen poze. Ah ann fon ti kanpe la, sòti m t ap sòti wi fò w remake valiz nan do m, so sa w fè menm? Ah mwen la pitit m poze. W ap pi bèl, w ap pi gwo, tèt chaje. Sa k regle menm manmi? Di m non. M M la piti. Se la m te gon news pou ou la wi. Ah, ou gentan anvi bloke kè m, gen bagay pou pa fè, men apèn ou jwenn avè m ou gentan gen news. Depi ou jwenn avè m, m konnen ou gon tripotay. Kote sa pa ka bwè son ti gout dlo non. Oh! Kwè dlo a te nan valiz lan. M te gen yon ti bèl fanm. Ou gen kèk nèg sou kè w manman. Ki bò sa nèg? Pito se nèg m te gen sou kè m. Sa vle di tèlman koze ap domine w so. Ou konn se zanmi m ou ye, m pa ka pa ba w news lan. Ebyen ok ma chérie. M ap tann ou men sèlman pa di m bagay pou ki rete kè m. Non bagay sa yo ap rete kè w. Ebyen ok, ann ale. M ap tande w. Konn ti dam y ap bay pou Samika? Ya, zanmi m. M konnen se ou menm, se li menm m gen kòm zanmi. Men jan w di w wè ti dam y ap bay pou Samika, li fè w yon bagay ben? Li pa fè m anyen. Jis, lòtrejou, m al sou ti pakè anba, m wè l ap karese ak Maki, bobo. Pou ban m di w, ban m di w byen an klè. Èske w kwè de sa w ap di la? Maki m nan menm, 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 menm ki ta wè nan zanmi m. Li p ap fè sa. Misye p ap fè m sa e Samika p ap fè m sa. Manzè twò zanmi m. Gen bagay pou w pa di, bebe. Ou pa kwè? Yo, si w ta ban m yon prèv m ap kwè, men m poko rete kwè. Wouch. M pap ka ba w. Samika k fè m sa? M pap ka ba w prèv. Samika k fè m sa? M pa konn kote m pral twouve yo ankò. Samika, sa w tande a? Ou kwè nan sa w di la, Andjy? Byen si. Ou kwè sa? Wi. Ou kwè? Wi. Ebyen oke bem. Ann lè sa tonbe. Kòm mari m se pa m, m ap swiv li. Si se sa, m ap wè. M pap ba w manti, ann kite sa. An palan, di m sa w fè bebe m. Ah, mwen la pitit m poze. Ah, menm si w wè m ap pale la kè m ap chire paske w konnen w ban m yon move nouvèl. Ah, pa bezwen enkyete w, jis w ap wè, swiv sa nan mari w lan. Ebyen oke bee. So, se sòti m t ap sòti. Bon, m ap tou retounen. Paske m pa ka fè wout la ankò, kè m bloke, so. Se vre? Wi. E mwen ka menm kontinye, ou ka kontinye wout ou. Ah, m p ap kontinye bee. Ah. Ebyen oke. M ale. Dakò. Kòm ou di w pa renmen mennaj, m ta di w salye mennaj la, men m pa kwè w genyen l. M pa nan bagay sa yo kounya menm. Ebyen, w ap jere lesbyèn ou manman. Jere l non. Dakò. Dakò. Lò je m desire, chagren te gentan fin fann kè m. Ey, Kami fin poze l gen nèg sa pou kont li. Nèg sa se nan men m pou l vin dodo. Jan m wè l byen akeyi m la. Sanble m al fon ti dòmi, m al fon ti repase sou sa. Ap gen lanmò lòt kay la si pa di mwen. Se anbilans w ap. Pou w repanse kisa Andjy vin di m la. Ou kwè e Maki ki fè m sa? Samika, Samika. Bon, antouka, m pa ka fin kwè de yon bagay konsa. Ban m swiv. Antouka, mèdam, a nou de. Yonn vin di m e m konn yo toulède se zanmi m. M ap swiv. Antouka, mèdam. M ap eseye pou mwen. M jis p ap ka fè wout la ankò. M pral lakay mwen. M ap antre. Oh, kote w sòti madanm? Sa di m ou sòti lakay la ou pa wè m. M te fon ti sòti be, kounya m ap antre san regle menm. Oh, sispèk ou desann. E Sonsonn? Kòman l ye? Ah, pa pale m de Sonsonn, mwen m pa janm wè nèg konsa ankò non. Mèdam, m pa konprann nou. Sonsonn pa nan lide w fanmi w gon nèg sou kè w manman. Ah, yon ti patnè yo rele LG k ap ban m pwoblèm konsa. LG, LG, ah! Ok, m rekonèt misye wi, paran misye lòt bò. Pa di m se paske w wè enterè misye bo ti gason, pa di m se pou sa w kite Sonsonn. Non, non, pou sa non, bon m pa wè Sonsonn. Ou pa wè l. Bon, kòm mesye yo gen yon mòd, mesye yo gen yon mòd, lè w wè yo gen madanm nan men yo, yo p ap ba l afeksyon, lè yo jwenn yon lòt nèg yo twouve se pa bon l pa bon. Bon, si w di ou renmen LG, ou pale avè l deja? Non, m poko pale ansanm avè l non. Bon, si w renmen yon moun, m kwè fò w ta met fanm sou bouje sou li. M ap chache wè l kanmenm. W ap chèche wè l? Ebyen, kòm m konn toujou wè misye sou katye a, l toujou fre, paske papa misye gen yon kay pi wo a. M toujou wè misye kòm, si w renmen l, chwazi fè desizyon an pou wè. Sonsonn pa nan lide m ankò, lè fini m pa renmen l konsa ankò menm. Ou pa wè Sonsonn menm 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 menm? Ebyen Sonsonn gen lè kite w tou so. Se si te vle kite m mwen. Ou renmen moun pa w la deja? Wi, m jwenn moun pa m nan deja madanm. Tèt chaje! E sa w fè menm? Ou pa wè Andjou? M pa wè l non, m te wè Andjou depi lòtrejou. Enhen. Tèt chaje. Epi, Andjou t ap mande m pou ou wi, li te di m kòman w ye, si m pa wè w, ou di m ou pa wè l, nou pa fon ti kwaze menm menm menm? Wi, nou te kwaze pi devan. E vre? Epi l te mande m pou ou so. Menm mwen m te mande l pou ou tou, li te di li pa wè w. Ben ok. Pa gen pwoblèm so, m ap antre. N ap rewè madanm. Ebyen chache wè nèg la, si w renmen yon nèg fò w jwenn li. Ebyen ok. Oh yeah. M konprann nou wi medam. Andjou vini. Li di m li wè sa, li kwaze Samika ak Maki. Epi, men Samika vini, li di m se yon lòt nèg li renmen. Antouka medam, a nou de. Jis nan de medam yo m pa konn kiyès nan yo pou m kwè so m ap swiv nou. Antouka medam, a nou de.